Sou pòs ou epitou m wè yon demwazèl kote w la. Poukisa demwazèl sa kote w la? Hein? Demwazèl sa? Demwazèl sa w ap gade la cheri, voilà le cas. Se yon plent li pral depoze pou yon pwoblèm li genyen. Li kwaze avè m antanke yon ajan ki la pou pwoteje sèvi. Li di m akonpanye l nan komisarya a. Fò fè sa vre. Suspect pou ale. Yo, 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 sa gen la menm. Sa w gen w kanpe la w ap pede pale konsa? Yo, voici bébé. Ah, ou anfòm? Gen lontan m bay ti jèn sa wi, men. Avanse papa met bebe la men. Yo, Big B, m bezwen w. Ban m di w yon ti pawòl, men. Tann dat travay lage men nou a inifòm sou ou toujou. Eben, ou tou wè taktik la m vle fè a, men. Sa vle di, al antre lakay la, epi kounye a la m pa ka soti ak bèl bebe. Jodi a se yon okazyon an ò m pa vle rate. Kote l ye dat sa m ap rele li pa ka pran apèl la? Oh oh! Bebe mande m plezi, m dedeyè n, deyò deyò nèt. Sa vle di fò m al ba l plezi a brother. Ki vle di m tou fè kontwòl ou la, sa w konnen m bezwen. M pa konn non. Bebe mande m plezi, sa vle di m pa ka kouri sou teren an san m pa pwoteje. Sa vle di. Sa gen timoun ou renmen gri men se ou. Ah monchè pale klè monchè. Ou gon mòso sou wi men. On kapòt pou mwen, kapòt. Ah, ki koze w pat ka di a men? Kou nwa byo. Oh, kounya manman mwen. Zanmi m, yeah, m byen kontan w ale tou, o ka wè misye fè fly, ou a kouvri m mwen tande ok. Baby, m te tèlman anvi moman sa. Manti chéri. On bagay grav. Kèl on panse w te anvi l pase m? Pase konsa se yon jounen mwen menm cheri m pa ba w manti se yon jounen an ò ke m prepare, planifye nan tout entegralite l. Se yon jounen bwa kale bebe. M te dòmi reve moman sa baby. Sa w di m la bi w al touye m non. Non m pap touye w cheri. Jodi a w pral drive m. M santi sa w sere nan kè w pou mwen, si kè w e yanm ni e ti kouto k ap konnen. N ap swiv. Se lè nou sou kabann nan n ap konn tout bagay. Alo? Alo? Cheri. Wi, kòman w ye la? Kòman w ye? M anfòm, m anfòm. E pou ou? Oh, sa w gen w rape m konsa? Cheri, konbyen fwa m di w lè m nan travay, tann kòmsi bagay ki rele lè m relache, lè m rive lakay n a pale. Ok. Poukisa w rele m la? E, talè. M pa konprann, sou pòs ou epitou m wè yon demwazèl kote w la, poukisa demwazèl sa kote w la? Hein? Demwazèl sa? Demwazèl sa w ap gade la cheri, voilà le cas. Se yon plent li pral depoze pou yon pwoblèm li genyen. Li kwaze avè m antanke yon ajan ki la pou pwoteje sèvi, li di m akonpanye l nan komisarya a. Men kòman sa? E ou menm ki komisarya a? Voye eseye konprann, ou konprann? Fò madanm men fè a wi. Oh. Poukisa flè sa? Yon nèg k ap vann flè nan lari a, yon brasè ki mande m mache flè la bebe. Oh oh! K ap mande m kòb. Talè, kot Bibi, kot kòlèg ou? M konnen nou travay ansanm, m wè w avèk demwazèl lan, m pa wè Bibi, kote l? Men nèg li pa la, li te an konje jodi a. E ou konnen m travay pou kò m jodi a, e sa fè wè pye m mare la wi. Yo, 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 yo. Men kapòt la al kraze. Oh! Ou serye Megby? Oh! E pa manti w bay Megby? Non.